Lè sa a, Jezi soti Samari, l al nan Lagalile. Se Jezi li menm menm ki te asire pa gen pwofèt yo resevwa byen lakay li. Lè l rive nan Lagalile, moun Galile yo resevwa l byen, poutèt tout sa yo te wè l fè Jerizalèm nan jou fèt la. Sèke yo menm tou, yo t al nan fèt la. Konsa, li tounen Kana Lagalile, kote li te fè dlo a vin tounen diven an. Te gen yon ofisye wa, pitit li te malad Kafanawòm. Lè l tande Jezi te vin sot Lajide pou l antre Lagalile, l al kote l, li lapriye l pou l desann vin geri pitit li a, sèke li te prèske mouri. Li di Jezi: Granmèt, desann avan pitit mwen an mouri. Jezi di l: Ale, pitit ou a ap viv. Mesye a kwè pawòl Jezi te di l la, l ale. Pandan l ap desann, sèvitè l yo vin rankontre l, yo ba l nouvèl, yo di pitit li a viv. Li mande yo kilè li te gen soulajman an. Yo di l: Se yè, a 1 è de lapremidi, lafyèv la kite l. Papa a rekonèt se lè sa a menm Jezi te di l: Pitit pitit ou a ap viv. Li kwè, ni li menm, ni tout kay li a. Sa a se dezyèm siy nan Jezi te fè lè l te rive sot nan Lajide vin nan Lagalile. Pawòl Granmèt la tankou yon chandèl ki fè mwen wout pou mwen mete pye. Pawòl Granmèt la se yon bèl limyè k ap eklere tout tan chemen lavi mwen. Frè ak sè m yo, bonswa. Bonswa, mon frè. Nan uityèm jou novèn nan, pawòl ki tonbe nan zòrèy nou aprè tèm nan, aprè tèm nou genyen an, ki mande pou Sen Jozèf kòm pwotektè nou, pou nou lage nou je fèmen nan bra Sen Jozèf, pwotektè nou, avèk Sen Aleksann, patwon nou. Aprè tout tèm sa yo, men pawòl Bondye a pwomèt nou, Bondye gen pou chanje tè a. Bondye gen pou fè yon travay sou tè a. Bondye ap netwaye tè a. Èske Bondye te netwaye tè a deja? Wi. M pa sonje non, mezanmi. Bondye te fè yon travay konsa? Wi. Kot moun ki pou wi yo? Moun ki pou wi yo, ki di ke Bondye te netwaye tè a yon fwa deja, leve men yo. 1. Yn moun, de moun, twa moun, e yo. Mèsi. Kote moun ki dakò ke Bondye pa janm te netwaye tè a, pa fè pyès travay sou tè a? M pa ka konprann sa. Si gen moun ki te dakò, se twa moun ki leve men yo. E lòt moun yo? N ap reprann yo ankò. Tout moun ki dakò ke Bondye te netwaye tè a deja, leve men yo. Ann ale. Ann ale. Gen yn moun, de moun, twa moun, kat moun, senk moun, sis moun, sèt moun, uit moun, nèf moun. Sètadi ke tout lòt moun yo, yo dakò ke Bondye pa fè anyen sou tè a. Bon, kounye a, moun ki dakò ke Bondye te netwaye tè a, fè yon ti kanpe. Ann ale, fè yon ti kanpe. Tout moun ki dakò Bondye te netwaye tè a, fè yon ti kanpe. A pa nou pè, sa k gen nou pè? Jezi Kri di si nou pè, e pou nou ekspoze nou. cheri, men li p ap dakò pou defann devan papa a, wi. Bon, tout moun ki pa t dakò, yo rete kanpe, yo rete kanpe. N ap bat gwo bravo pou moun sa yo. Ann nou bat bravo pou yo. Mèsi, mèsi. Nan tan Noye, Bondye te netwaye tè a. Pa vre? Nan tan kiyès? Nan tan Noye t ap viv, Bondye te netwaye tè a. E poukisa? Ann ale. Ki premyè rezon fè Bondye te netwaye tè a, te disparèt? Gade, disparèt pou lave tè a. Se te lè pli jis ki te sove. Pou ki rezon? Peche. Lè di? Bò isi, pou ki rezon? Peche? Bò isi, pou ki rezon? Sodòm e Gomò? Bò isi, pou ki rezon? Sodòm e Gomò. Premyè rezon ki fè Bondye te netwaye tè a sou tan Noye a, premyè rezon, se ke te gen anpil mechanste, twòp krim. Èske nou tande? Premyè rezon, ki sa l te ye? Twòp krim. Èske Ayiti gen krim ki fèt ladan l? Wè! Sa pa genyen. Sa pa genyen. Premye leson nou tire la, sa vle di ke Jezikri di, si mechan an konvèti, l ap sove. Men si mechan an pa konvèti, l ap mouri e l ap peri. Sa vle di ke moun k ap fè mòd bagay sa yo, k ap tiye moun, k ap rache moun, epi tiye moun nan rache l, ou rache koulout li, ou fè sesi, ou fè sela, ou touye l ansanm. Jou Bondye di l ap frape, ebyen gen anpil moun k ap viktim nan bagay sa yo. Paske bagay sa yo pa fè Bondye plezi. Lè san ap koule nan tè a, Bondye wè san an, e tout san ki vèse, san an tounen dwa al devan tribinal Bondye. Anba lotèl de jistis la. Kayen, kote frè w Abèl? O, ou pa t ban m veye, ou pa t ban m veye Abèl pou ou non. Wi, m pa t ba w veye pou mwen, men m wè san Abèl k ap kriye devan m, k ap mande m jis. Frè m ak sè m, se pa de twa san ki pa mande Bondye jistis ann Ayiti. San avoka, san pè. San pè. Gwo bagay lè w fè san sèvitè. Gwo bagay lè w fè san sèvitè Bondye koule san pè ap mande jistis. San pè ap mande jistis nan kèl se? San avoka ap mande jistis nan kèl se? San polisye ap mande jistis nan kèl se? Uityèm jou nevèn nan, kote ke m ap fè w viv uityèm jou nevèn nan, dakò? Frè m ak sè m yo. Ebyen, lè Bondye wè lèzòm tèlman vin mechan, Bondye di, En-en, m pap ka kite mechan yo ap disparèt pitit mwen konsa sou tè a, fò m fè yon netwayaj. E Bondye deside netwaye tè a, li di Noye, ale, pran fanmi w, paske fanmi Noye se te yon fanmi ki te jis, jis, ki t ap mache devan Bondye. Pran fanmi w, rantre nan lach la, fèmen kò w avèk yo, pran bèt ansanm ansanm, mal ak femèl rantre nan lach la, paske mwen menm pral fè netwayaj sou tè a. Se premye bagay wi, twòp krim te fèt nan zye Bondye. Dezyèm bagay, twòp abominasyon. Twòp abominasyon. Plizyè tip abominasyon. Abominasyon ak abominasyon de la dezolasyon. Atansyon. Louvri zòrèy nou byen. Gen sa ki rele w abominasyon e gen sa ki rele w abominasyon de la dezolasyon. Abominasyon se tout bagay ki abominab, ki pa parèt nòmal devan Bondye. Men depi w pale w de abominasyon de la dezolasyon, se lòske kretyen an kite Bondye, li vire do bay Bondye, li bay Bondye, li bay lòt zidòl, li bay zidòl yo tout glwa, tout onè Bondye te merite, l al sèvi Satan an. Lè sa a, li fè yon krim, yon peche yo rele abominasyon de la dezolasyon. Moun yo lage kò yo nan abominasyon. Yo lage kò yo nan abominasyon de la dezolasyon. Y al sèvi fo dye. Yo lage kò yo nan tout lòt bagay. Epi, kounye a, nan lòt abominasyon an, ki sa y ap fè? Y ap tiye moun. Abominasyon. Pwovèb chapit 6, vèsè 16, di konsa nou gen sèt gwo tip de abominasyon. Pwovèb chapit 6 vèsè Pwovèb chapit 6 vèsè 16. Di konsa genyen 7 tip abominasyon. 1, Moun ki gen ògèy k ap frape lestomak yo ki panse se yon bagay yo ye. Sa yo rele sa 2, Moun ki jalou de sa moun posede, yo bezwen tiye moun nan paske Bondye beni moun nan, epi moun nan jalou. Yo rele sa 3, Moun k ap fè manti sou moun. Yo rele sa abominasyon tout bon. Moun k ap fè fo temwa, abomi. Moun ti krik ti krak, nenpòt ti bagay li genyen, l dòmi, li fè yon move rèv, li kouri al kay bòkò. Yo rele sa a, l ap fè baton kat pou li, abomina. Moun ki ap fè san inosan koule, on figi on timoun ki tonbe nan vant li paske papa a di se pa pou li, oubyen li poko wè travay pou l kapab al fè pou l okipe timoun nan, deside li bwè remèd oubyen l al kay doktè l fè retire, yo rele sa abominasyon. Lè Bondye wè se tout bagay sa yo k ap fèt, Oh, Bondye di non! Oh, lèzòm, nou pa ta fè m sa, m fin kreye nou pa mwen, gade sa nou fè mwen. Ebyen, m pral disparèt nou, m pral kreye lòt moun sou tè a pou ban m glwa, paske m pa t kreye nou pou sa. Bondye te kreye nou pou glwa li. Peche fè nou soufri, li bouche nou dlo. Limyè laverite vin sove nou. Men poukisa Bondye te kreye lèzòm, pou ba l glwa, pou fè lwanj ak konpliman pou li. Epi lèzòm trayi Bondye paske yo lage kò yo nan fè peche, nan fè tout vye bagay ki pa bon. Mentnan, Bondye vin fache, epi Bondye deside pou l kapab netwaye tè a. Lè w jwenn mwayen, anpil kote, nan anpil lòt gwo peyi, on fi ap marye ak yon chyen. Qu'est-ce que ça veut dire? Ou pa respekte kò Bondye ba ou a? On fi ap marye ak chyen mezanmi. Lè w gade pou wè on gason marye ak on bourik mezanmi, sa sa vle di? Sa sa vle di? Ki bagay, kisa sa vle di? On gason jwenn mwayen pou on bourik li marye avèk li. Men Bondye te kreye on fi ak on gason pou yo kapab marye. On gason jwenn mwayen pou on bourik li marye avèk li. L ap trip. De fi jwenn mwayen, yo marye. Sa sa vle di? Èske de fi kapab fè pitit? Bondye kreye nou pou nou kapab miltipliye la. De gason jwenn mwayen, yo marye. Èske de gason kapab fè pitit? Non. Pou jwenn mwayen pou de gason ap marye. Pou de gason nan fwote moustach. Pou de gason jwenn mwayen pou gason twouve ap bay gason koka bò kou. Sa poko janm anyen non. Pou gason twouve ap jwe nan kò gason parèy li, nan ti peche gason parèy li, epi pou ap fè lòt gason parèy li ap rele wouy wouy. Pa posib, gason pa ka jwe nan kò gason. Bondye pa ka pran plezi nan bagay sa yo. Gen kèlke zane, nan legliz e Mo Kamèl ki Sodo, on de jèn gason vin mwayen, nèg yo ap vann imaj devan legliz la. Mezanmi bagay sa bon pou nou wè. Misye vin mwayen, y ap chante tout bagay. Nèg ap vann imaj, epi kisa k sou li? On ti bout kòsaj. Vant li parèt, zanno nan lonbrik misye, fi mete kolan, sa depan de jan fòm fi a ye a, fi a bay pwoblèm, pou twouve pou gason, pou twouve ou mete kolan. Gason mete kolan, ti kolan ti kout bagay nwa yo ki peze, mezanmi tout kò nèg la parèt, kounye a mande wi, mezanmi, me yo sòti, me sòti, kòmanse ri, te m ale, te m al fè yon ti priyè devan Bondye, mezanmi, sa vle di. Ki bagay sa? Ki bagay sa? Bagay sa yo, se yo ki te fè Bondye te. E konn sa k pi mal la? Sa k pi rèd la toujou? Misye twouve yon lòt gason parèy li, li foure men youn nan men, tankou lè de fanm yo te kwaze konsa, li foure men nan men lòt la, li parèt devan vyèj la nan legliz la, epi li pale, Manman Notre Dame, men mouche a wi, se yon bon amourè. Bagay sa yo pa ka fè Bondye. Se nòmal pou Bondye netwaye, netwaye tè a, paske Bondye pa kreye de gason pou kapab viv ansanm, e non plis li pa kreye de fi pou kapab viv ansanm. Mentnan, pwoblèm ki genyen, ou menm kòm kretyen, ou menm k ap lapriyè, ou gon devwa. Fòk ou gen kouraj pou w kapab di non, Bondye pa pran plezi nan bagay sa yo. E lè w fin fè sa, pou w kapab fè sa, pou w gen kouraj pou w fè sa, ou bezwen pwoteksyon. E youn nan sen ki veye sou nou, ki ba nou bon jan pwoteksyon pou kapab ede nou, li rele Sen Jozèf ansanm avèk Sent Aleksann. E se pa san rezon ki fè ke nou wè nou gen bèl tèm sa jodi a ki di, Ann lage je fèmen anba pwoteksyon Sen Jozèf, gadyen nou ak Sent Aleksann, patwon nou. Frè m ak sè m yo, Sen Jozèf sa w tande a, youn nan pi bèl priyè yon fi kapab fè, se mande Bondye pou kapab ba w yon nèg ki prèske, pa tankou, ki prèske menm jan Sen Jozèf.